Yo, kot patnè kann avè w la? Oh, ki patnè sa menm? M pa konnen, si se avè w chak jou a, misye dwe m, misye pa peye m non. Pa gen patnè k konn avè m non frè. M pa konnen, si misye dwe m, misye pa vle peye m, ti patnè k konn avè w la. Patnè k konn avè m nan, misye pa patnè m non menn. Soso mondial li ye menn. Misye dwe m li pa vle peye m, misye pre, ti patnè a prete kòb nan men m li pa vle peye m non. Ou prete misye kòb li pa remèt ou? Bon, aje monchè, ou pa ka pran kòb ou al prete yon mandyan menn. Ah, son mandyan li w al prete li menn. Mwen ti patnè a kann avè w, m panse zanmi w bagay sa. Yon nèg tankou w ka zanmi nèg la, sa zanmi mandyan, yon nèg menm depi w ofri men nan pòch ou, se mande l ap mande w, m pa ka zanmi nèg konsa menn oh. Se lekòl mwen, kòb mwen al peye lekòl wi. On kòb pa on kòb ou al peye lekòl ou pran ou chwazi prete yon mandyan. San ke ou pa konn nèg la, yon nèg lari. Se ou te ka, m ka konprann ou te ka bay nèg la, fè nèg la kado 25, ou pa ka pran tout ou prete l, men ke w konn nèg la. Pa konn nèg la, nèg la vin mande m kòb pou li, nèg la pa fanmi m. Nèg la pa ras mwen, se ke depi m wè nèg la sèlman, e dola m ap ba li 25 goud, kounye a l al prete kòb la nan lòt nèg, kounye a m konn peye li. Men e pran m pran nan Pòtoprens, oh oh. Elè bay m p ap bay ankò. Sa vle di m pa ka rann sèvis bay chagren, m ap fè byen pou nèg la, kounye a nèg la al fè afè l pa menm konnen, kounye a e mwen ki pou al remèt kòb pou li. Mesye oh. Oh, sa k pase konsa a? Gad yon rèv mwen fè. Misye gèlè pa konn patnè a vre non. Misye, e sa misye ap mache fè yon mandyan l ye. Misye gèlè panse yon mafya. Men mwen pa di w m pap pèdi kòb la non. Mwen jis tanperè, yon chen m pa pèdi kòb sa. Mimich. Wi, Théodore. Ou konnen, m wè ke amitye mwen menm avè w la li vle avanse pi devan. M poko konprann toujou non, eksplike m plis. M santi ke amitye a li vle kite kad amikal la. Kounya m wè l vle ap avanse, li vle pran kou pi pwofon. Kòman sa? M pa konprann, eksplike m. Bon, sa ke m gen sou kè m nan fò m di w. Pase nou zanmi twò lontan, m santi ke kounya m wè m vin, m kòmanse vin renmen w. M t ap swiv ou. Ou konnen de nos jours, m wè m wè m kòmanse vin renmen w. Ah bon? Bon, ou konnen m pa nan zafè renmen epi w vin pale de sijè sa avè m. Men non Mimich, men tout sa k fèt li te la pou l fèt. Menm ke w poko nan renmen Mimich, men m pa ka kache w lanmou m gen pou ou. Mwen konprann sa w vle di a wi, men mwen vle konsantre m sou ti bout edikasyon paran m ap ban mwen an. Men, Mimich, m pa ret kwè renmen an ka enpeche ou avanse avèk edikasyon. Wi, l ap anpeche m avanse avèk edikasyon an paske m pa ka jere de bagay alafwa, renmen e edikasyon. Donk, lè m prè a, m a fè w konnen. Kilè w ap prè menm? Bon, m panse mwen ka prè lè m fini etid mwen. M di w sa deja, li pa ka enpeche w. Okontrè, li ka plis fè w avanse pou pi devan. M kwè n ap travay ansanm e lè yo ba nou yon devwa, n ap chita ansanm pou nou kapab fè devwa. E m panse ke sa pa ka enpeche w renmen m. Prefere fini avèk etid la avan. Mimich, poukisa tout sa? Bon. Ban rezon an non, Mimich. Bon, paran m ap peye lekòl lan pou mwen. Li pa fasil pou konnya la pou m al nan renmen epi pou edikasyon m pou m tonbe alo, pou m pa nan pa pase, bagay sa yo. Mimich, sa pa ka enpeche w pase non. Bon, m di w M ap travay avè w mwen menm. Se sa. Alo, bonjou. Bonswa. Si wè m ka pale ak Joane? Joane? Ah bon, on dirè ke m twonpe. Non mesye, ou twonpe nimewo. Ah bon, ok, dakò, mèsi madam. Eskize m si m te deranje w. Dakò, pa gen pwoblèm. Bòn jounen mesye. Sa w te panse nou nan kou sa jodi a la? Bon, m te twouve kou a te vrèman trè fasil wi. Pwofesè a byen eksplike. Sèlman n ap swiv toujou konnen e premye kou. M panse mwen menm, m panse m vrèman satisfè tou wi. M pa konnen pou lòt yo sa k ap vini yo, m pa konnen sa y ap pote men mwen menm franchman m santi m vrèman, m vrèman satisfè de kou a. Mwen menm tou. E kounya la nou menm nou pral mete brenn nou pou nou travay jis pou nou kapab, pou nou pi briye, parèt pi briye nan lekòl. Wi, e sa l ye wi. E dayè ou konnen e nou de a nou de zanmi e se si pa bliye ke m renmen w e trè byento nou gen pou nou renmen. Sa vle di fòk nou pi briye lekòl la, fòk nou parèt pi briye nan klas la. E ou konnen trè byento nou gen pou nou renmen. Kisa? Sa w di la Théodore, mwen menm wi. O wi? Ou pa konn sa? Non, m pa ladan. Anben, ou pap marye, ou pap fè vi w, ou pap fòme yon fwaye? Wi, m ap fè yo, men apre etid la. Anben, e pa depi kounya pou nou kòmanse? Talè, ki aksyon m poze la? Bon, pou jan m bezwen yon nèg, epi moun nan twonpe, a? Mwen tounen avè l. Demwazèl la tounen vin ankò. Alo, Joane. Wi, alo. Bon, se ou, poukisa w ap, poukisa w di m pa wa? Ekskize m wi, si m deranje w. An, se pa Joane? Men m rekonèt yon Joane wi, m pa konn de ki Joane Fritz ou t ap pale a. An, ou konn yon Joane? Egzakteman. E pale m de Joane ke w konn. Se Joane sa menm. Wi, a vrè di ke se pou li m t ap mande a menm wi. Men kòm mwen rele m, èske sa ap deranje w si ke m ta kenbe zen ansanm avè w pou n toujou pale? Wi, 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 nou ka toujou rete an kontak, wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Ya. Men ou konn kisa w ap fè? W ap rele m ankò nan yon 20 minit konsa, epi pou m ka pase Joane telefòn nan. Ah bon dakò. M ap rele w aprè 20 minit. Dakò cheri. Dakò. Bòn jounen. Mèsi. Ah! Sa l te konprann? Humm. Antouka, li gen pou l tounen m apèl lan, m ap mete fanm nan fanm mwen pou m ka tou pran nèg sa. Ah! konsa, m annik ouvè sou Mimich. M di l sa ke m gen pou m di l la vre mesye. Ta wè timidite a fè timidite sa, fò m pase l dèyè wi. Paske m te lekòl klasik ansanm avèk li, m pa t janm di l ke m renmen l. Gade jiskilè m vin di l ke m renmen l. E si m pa met grenn nan dèyè m pou m met gason sou mwen pou m pran fanm sa a, sanble jan m wè lòt elèv sa a, ti blòdè sa a m wè k a pantalon l prèske rive anba pye l la la, l ap pran l nan men m. M p ap kite sa pase konsa. Fanm sa e nan men m pou l ye. Yo, piti. Sa gen, anfòm? E, mwen pa vle di sa anyen non men. On fanm, on moun mwen nan telefòn mwen, fanm nan di m twonpe m. Apre sa, manzè retounen rele m. Li di m konsa ke m ka toujou rele l. Fanm sa deja fanm ou monchè. Lè ou rele fanm nan, fanm nan, ou twonpe nimewo fanm nan di, ou mande l èske ou ka toujou kenbe kontak avè l, li di w wi. La e fanm ou li ye menm. Si w pa gen fanm nan, ou pa vle. Kòman w ye la sista? Mwen byen wi. E ou menm? Depi lè m fin pale ansanm avè w la, m pa tande anyen de nouvèl. Ou konnen, inivèsite a pa ban m tan. Mimich, li lè pou n ale. Paske nou deyò twò lontan. Talè, ban m 30 segonn, oke? 30 segonn. Jan m wè jenòm sa ye la, se ou l ap tann. Se mennaj ou? Non, e pa mennaj mwen non. Men l ap file m. Kòm mwen wè ou jis jenòm sa ap tann ou, e ou akonpanye jisteman, kòm ou gen nimewo m, ou gen nimewo l, jis nan pale. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Se Sandra? Wi, se Sandra. Kot Johan? Ki Johan, Sandra? Kot Johan? E pou moun mwen te ye lè m te mande di m twonpe a. Ah? De ki Johan w ap pale la? M pa rekonèt pyès Johan vre non. Ou byen di w ou te twonpe vre. Men m pa rekonèt Johan non. Mwen te just vini pou m te kapab rekonèt ou. M pa kwè sa yon pwoblèm. Poutan ou pa enterese m non, se Johan ki enterese m. Ah bon? Men sa pa yon pwoblèm pou mwen tou non. Dakò. Bon, pa gen pwoblèm non, mwen menm m ap tounen lakay mwen. Gade lè m mesye. Yon bèl grimèl konsa vin kote m. M bezwen, m te bezwen Johan vin Sandra. M pa tou fè sa m ka fè a. Se estrès ki fè m sa wi. Yon bèl grimèl ye, pa mal ditou menm non. Men kòm m gen nimewo l, m gad kisa m ka fè pou m ka toujou pale ansanm avè l paske yon bèl grimèl konsa, m ka gen l bò kote m pou m pale ansanm. Hehe, gad jan yon nèg mawozo. Oh, li pa enterese m. Se Johan ki enterese m. Bon, sa m fè pou sa? Bon, aparans lan souvan twonpez vre wi mezanmi. Sa k ta di yon bèl ti gason, bèl pekto, byen kanpe, epi pou l ta yon mawozo, yon koyo. La pa la. Sa w fè m la talè a? Kisa m fè w? Kareman w wè m ap pale a yon zanmi m, epi zanmi sa m pa wè l depi lontan, epi w kareman di m konsa li lè li lè ann ale. Poukisa w fè sa la menm? Enben Mimich, m te oblije di w sa paske lè a fin rive depi maten nou deyò. Depi maten nou deyò. Fòk nou antre lakay nou, nou deyò lontan Mimich. Men fòk ou konnen ou pa mennaj mwen, ou pa gen dwa sa sou mwen. Enben Mimich, gen de bagay pou posede yo. Se ou k pou pran otorite w wi. Dat m ap pale avè w, ou poko janm di m anyen. M pran otorite m. Depi jodi a menm m tou pran otorite a wi. Antouka, e pa sou mwen w pran otorite sa. Ah, Mimi, ke vle ou pa vle, mwen menm jodi a m pran otorite a mwen menm. Sa k gen la baz? Zen menm. Pa gen kote ti dam nan renmen. Sa k tonbe, sa l di w pou de Joanne? Li di m Joanne pa joli. Li di m li pa konn Joanne nan, bon li te di se yon Joanne sèlman pou l te ka pale ansanm avè m. Joanne pa joli. An men sa w di l ou menm, ki sa k pase? Se non, non, m vrèman sanwont mwen menm, paske m fè mizè, m fin mizè m pa t sou sa. Men se Joanne li te bezwen. Ki Joanne ou te bezwen an menm? Okipe Joanne mawozo paske m pa vle nan kè li. Si m pa pale a manzè, di manzè se Joanne li ye, l va esplike Joanne tout sa m te di. Sa w panse Joanne pa fè m? Monchè, depi w wè fanm ou te rele l, ou wè l vin rankontre w menm. Se ke manzè vil ou menm. Men Joanne, sa m pral fè ak Joanne si m pa pale avè l? Joanne, Joanne, Joanne. Ou wè si Joanne t an kè sa avè w monchè, li ta pral chache ba w menm. Mesye, kòman w fè bay manti konsa pitit? Hey! M pa bay manti non, li te ban m nimewo a vrèman, telefòn mwen vin gate. Jis telefòn mwen gate m pa kapab, m pa jwenn kontak ou. M pa gen nimewo. M ap plede rele w m pa ka jwenn ou. Pandansetan, bagay la ap ban m pwoblèm. M bezwen debarase m de demwazèl la. Franchman, sanble m ap tcheke yon lòt moun. Ou pa bezwen tcheke yon lòt moun. Koulye a telefòn mwen disponib, ou kapab rele m nenpòt lè m ka mennen w pou m pa ede w. Ou sur ke ou disponib? Wi, byen sur. Ebyen ok, ebyen kilè n prale la? Pa gen pwoblèm non, lè w rele m nan m disponib. Ou vle jodi, ou vle demen, nenpòt lè w vle, w ap jwenn mwen. Li pral fè sa w konn kisa m vle di. Bon, ou ka ri an ye. Ti mouchwa, jodi a la, e bwas li ye, e pa e cho non ti mouchwa. Li pral fè sa w konn kisa m vle di ti mouchwa. Gade yon blòdè resan k ap vin la ti mouchwa. Ti mouchwa blòdè resan sa k ap vin la, konbyen kòb li gen sou li? Kisa? Tout kòb sa ti mouchwa? Gade yon bwas, pral brase misye papa. Misye gen kamera tou? Oh, misye gen kamera, gen telefòn ti mouchwa. Pa e cho non. Wi. Yo, bon, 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 fòk mwen. Misye la migrasyon nan men, nan dosye li pou misye pale. Mwen eskize mwen la pale. Alo? Alo, Mimi, kòman w ye? Théodore, kòman w ye? Anfòm, anfòm. M ap tann ou nan inivèsite a, wi. Men ok, n ap wè nan inivèsite a. Pa kontinye pale menm bagay ke w te pale avè m semèn dènyè la non. Anben pa gen pwoblèm. Non, ou pa bezwen enkyete w. Nou p ap pale sou sa. Ok? N ap jije afè lekòl la. Nou p ap pale sou sa. Ou pa bezwen enkyete w, ok? Dakò. Kolabwèt mesye, se pa nou bilye m, sa n ap fè avè m? Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase, m ape rele m pase mizè. Pitit fi mwen se la, se menm ou frape, si w te konn sa k rezève pou w nan sò, ou nan sò w pe antre a, w ta tounen kote pou m pa lage w wi. Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase, m ape rele. Lonje men w ban mwen. E sa! Non banm nan sa w ap antre a retire kò w ladan paske l pap bon pou ou tande pitit fi mwen. Ou mèt ale retire kò w nan sa w ye a. Nan dosye w ap antre a retire kò w ladan paske l pap bon pou ou. Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase m ape rele. Oh, kot telefòn mwen? Genlè lòt bòdè a yon vòlè li ye, e pa misye kap defann mwen. Kyèt! Menm kamera m pa wè tou non menn. Kyèt, gad kote m kite yon nèg bon sou mwen mesye, misye gen yon sal yon ti frape sèlman nèg la banm, li pran tout afè m. Oh, menm bouch mwen m pa wè tou non. Oh Letènèl, si w konn fè mirak fè m kwaze a misye non. Pou m moutre misye kiyès mwen ye, pou m fè misye kite vòlè. Oh Bondye! M chita la m santi m raz, menm telefòn m pa gen pou m pale kounya. Kyèt, sa m pral fè la? On bout lari an li ye ti mouchwa. Depi wè m fè sa w konn kisa m vle di. Telefòn, lajan, kamera. Oh oh! Ti mouchwa a pa en cho non. Ah ti mouchwa a ou gen aksè pou pran objè tou. Ou gen aksè pou pran telefòn, kamera, tout bagay ou jwenn nan pòch nèg la ti mouchwa. I love you ti mouchwa. Bon bout lari an li ye. Epi dan ti mouchwa. Kounya k pral gen bwas ti mouchwa. Depi wè m fè sa w konn kisa m vle di ti mouchwa. Kounya k pral gen bwas, telefòn, kamera, lajan, tout se ti mouchwa. Mimich. Wi Sandra. Ou se zanmi m pa vre? Wi, mwen zanmi w. Trè byen. Ou konn sa k rele yon zanmi? Wi, m konnen l tout tan. Paske yon zanmi sipoze la nan bon tan kou nan move tan. Ou raple w ke m te eksplike w pwoblèm mwen? Ya. Mwen te menm mande w èd ou pou mennen m yon kote, pa vre? Ok. M nan yon gwo pwoblèm. Wè m tèlman nan pwoblèm, avanyè, pandan m nan biznis lan, m ap fè yon ti kabicha, m fè yon rèv. Mwen wè se yon jenòm k ap peze kou m. Lè m di w sa, rèv la vrèman tèrib. M bezwen pou mennen m yon kote, silvouplè. Pou m kapab fè demwazèl la disparèt tankou yon kout eklè. Menm antèman pou m pa jwenn. Bon deja. Pou yo pa janm tande pale de li. Èske w konprann sa m di w lan? Mwen konprann sa w di m nan cheri. Men m te deja di w sa, mwen p ap ka ede w. Paske bagay sa yo m pa al ladan yo, m pa abitye al ladan yo. M p ap ka ede w. M p ap kapab. W p ap ka ede m? Se konsa machè. Alò konsa moun gen zanmi. Papi. Ou te di m w ap ede m, men w pa ede m, m pa wè anyen ditou, anyen pa fèt. Kolangwèt, mesye! Pitit fi mwen se lwa ginen m sèvi. Lwa ginen pa al, pa al preche, lwa ginen se pati, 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 pa al preche. Ban m, ban m men w. Eh! Men w ban m ou fè yon rèv wi. Ou fè yon rèv. Èske w pa wè nan rèv la gon jèn gason k ap peze kou w? Wi papi m wè sa wi, e kòman w fè konnen? Se sa. Pitit fi mwen, nou pa, nou pa jan w panse a, nou pa timoun, se granmoun nou ye, se grandèt nou ye. Ah! Ou pa bezwen pè, sa se ti bagay jwèt yo ye. Ou pa bezwen pè. Ou mèt poze pitit fi mwen, m ap rive sou ou, paske se lwa ginen m sèvi, ginen pa al preche. Ebyen papi. Ti bagay sa m ka jere l. Oh. Bon, m ap tèlman moutre w m ka jere ti bagay sa. M ap fè demwazèl la disparèt pou menm antèman l pa gen. E vre papi ou ka fè bagay sa? Pou menm antèman pou demwazèl la disparèt. Menm jan w wè kòman yo rele a te disparèt l al nan syèl la pa gen moun ki te wè si l te moute si l te desann. Mezanmi! M ap fè l. M t ap di w mèsi anpil anpil. Pitit fi mwen m p ap ka rete se nan bras mwen m prale la pou m brase lavi a. Wi manmi! Wi! Bon se ou sa k te di konsa ou t ap tann mwen nan inivèsite a. An konnen bich, pwoblèm peyi a se yon peyi blokis. M te jis pran nan yon ti blokis, se sa k fè ke m pa gentan rive a tan. Kanmenm ou ta enfòme m. M jis panse ke w potko rive, se sa k fè ke m pa t enfòme w. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Men kòman sa ye menm? Ki kou n ap gen jodi a la menm? Bon, jodi a n ap gen teknik an dwa. Ke m vrèman renmen matyè sa, men m gon ti pwoblèm avè l, m poko fin twò konprann li. Men kanmenm, n ap travay kanmenm paske m panse ke m ap konprann sa aprè la kanmenm. M konprann li wi. M ap ede w konprann li. Ah bon, ok. Bon bout lari an ye ti mouchwa depi wèm fè sa w konn kisam vle di ti mouchwa m renmen w anpil la avan w banm telefòn ou banm kamera lajan depi wèm fè sa w konn kisam vle di ti mouchwa bon bout lari an ye ti mouchwa gad on mawozo kap vin la ti mouchwa.